monn nan se pou li, so m pa kwè mwen menm m pral ka chanje. Èske w pa panse tou, anpil fwa, anpil fwa nan biznis lan, gen moun ki renmen kreye divizyon, ki renmen kreye bif, ki renmen kreye panik. Èske w pa panse se kèk moun k ap eseye kreye panik antre ou menm avèk Ekip ki di sa, epi pandan Shabba pa t janm di sa vre? Ou pa panse sa? Non, m gen de prèv tanjib, m gen de prèv pandan m ap jwe live. M ka bay li la? M mèt bay li? Ou ka pale. Te gon pwogram, nou konnen Steve bloke Ayiti pou kesyon avyon pa vole. Epi te gon pwogram D-Perfect malad, doktè mande l pou l pran 3 jou repo. E nan 3 jou sa, se te gon pwogram Ekip ki tonbe, fò Ekip jwe. So pa t gen lòt solisyon ke Shabba kanpe devan djaz la pou l chante mizik nou ka jwe yo. E kounye a te vin gen yon sèl opsyon ke mizik n ap jwe yo, fò n jwe yo pi long, fò n met plis animasyon, fò n met plis groove, fò n met plis bagay pou n kenbe piblik lan, pou n fè yo bliye moun ki pa la yo nan sans. Byen ke se yon bagay ki enposib, moun ki konnen, tankou si yon moun te deplase pou D-Perfect nan moman an, l ap toujou expect D-Perfect t ap la. So, malerezman D-Perfect pa la, Steve pa la, se Shabba k pou kanpe devan djaz li pou l jere tout bagay. So, nou te oblije ap fè pwolongasyon nan sans. Tankou mizik lan fini, men fò n groove anplis pou n jere tan, pou n tiye tan. So, te gon lè k rive, epi misye rele, li rele kibòdis la, Obed. Obed, lage! Obed kanpe tou pre m. Obed di, lage kanndoudou pito. Misye fè, a. Sa vle di se bagay ki pase sou stage ou di la? Sou stage. Shabba frè m nan ki fè bagay sa? Yeah. M li men non Shabba, ansyen tanbourinè Djakout, aktyèl tanbourinè Ekip. Ouf, antouka, m panse, bon, mwen menm kòm jounalis, m toujou ap preche inyon, ap preche lanmou, respè. But m pa pral jije yon sèl moun. M panse Shabba mikwo a deja ouvè pou l di èske se yon verite. Men m panse pasaj ou anndan Ekip, vrèman ou gen anprent ou, ou make pasaj ou, paske tout moun konnen depi Kendall manyen kòd la yon kote, ou ka di sa se Kendall. Paske san vanta, nan jenerasyon sa, ou menm ou gen touch pa w, ou genyen stil pa w, ou gen groove pa w, lè moun ap tande l, yo pa pral di sa se Pozo, sa se Lapolta, Laprelta, sa se XY, sa se Ralph Condé, men sa se Kendall. Sa se yon bagay m te di w depi lè nou te kwaze ansanm a Disip pou premye toune m 7 jou, si je m'abuse pas, m te di w yow, ou gen idantite pa w, ou gen touch pa w, ou vin avè l. But, e sitou fason w jwe vrèman suave, yon bagay m renmen anpil. So, e m pa pral rantre nan deba Ekip avè w la, but m espere, e m pa t swete sa te fini konsa. Mentnan, ou kite Ekip, w al nan Disip. M ka di w tounen lakay ou paske m te toujou di tout moun sa, ou pa kite Disip. Se pa pwoblèm. Ou toujou ap di jan w renmen Gazzman, youn nan sipèsta ou apresye, ou tolere anpil. M sonje lè nou pral nan bis, n ap soti Lakil, Saint-Louis du Nord, pral Saint-Louis du Sud, Saint-Louis du Sud, ou konn ap di tout bagay sa yo. Sa m te toujou di tout moun, ou ka pran yon ripti, yon ti break. Yon ripti. Mentnan, brother, nan lari a gon dosye k ap pale, dosye 5000 dola ki sòti depi nan djapòt. Ekip bay li. E mentnan ou vin nan Disip, 5000 sa toujou ap fè aktyalite nan lari a. E gen konfrè ki bay li, m bay kredi. Yon nèg tankou Max ki pale de li, yon nèg tankou OB, yon nèg tankou Billy ki pale de li. But